Misye antre nan DM li. Nou rankontre, non, ti. M pa konnen. Ki nou rankontre? Nou rankontre pandan epòk kowona. Ou wè aza, li gen menm fòm tèt a sa k rele chans lan. Blondedy Ferdinand rankontre D-Perfect pa aza. Gen moun ki di se te desten Blondedy pou l te renmen ak D-Perfect. Ou pa ka kont yo, yo gen libète dekspresyon. Avan n kòmanse, abone ak chanèl YouTube lan e aktive klòch notifikasyon an. Ki nou rankontre? Nou rankontre pandan epòk kowona. Nan pwogram? Non, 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 lakay mwen menm m t ap. Sa m te vin fè lakay ou? Non, l pa vin lakay mwen. Bon, ou di lakay ou. Men kòman w fè cho konsa? Se pou tan. Oh, gad kòman mesye cho, papa. Li gon mizik ki rele Number One Lady ki t ap mennen anpil. Epi m te renmen mizik lan. So, m te mande manadjè m nan pou l antre an kontak avè l paske m te bezwen fè yon cover. M te bezwen vire mizik la pou m fè yon remix tankou pou gason. Epi se konsa m al pale avè l. N al pale de mizik la. I don't know. Se ou ki file misye, pa vre? I don't, no, I don't think I did. Se sa moun la Facebook di. No, I didn't. I didn't. M pa t file l, li k file m. I don't do file. Blondy Ferdinand di si tout fwa l kite ak D-Perfect, fòk D-Perfect jwenn lajan. Jwenn yon fanm k ap rekonèt enpòtans nèg la nan relasyon s on bagay ki ra. Fanm nan ka toujou rekonèt li, men l p ap avwe sa devan medya. Gen anpil fi, m p ap di nou pa siyen prenup. Mwen m pa fè l, se paske depi lè m kontre mari m, m chita, m pa travay, se li k travay. So m panse ke si m ap kite a mari m, li gen, menm si se ta, m toujou di sa, menm si se ta pou, m di pitit mwen sa, menm si se ta pou yon lòt fi, di ta kite m, li sipoze gen kòb. Paske l travay plis ke mwen depi lè m kontre l. Nan biznis ou. Yes. Sa vle di nou travay ansanm anfèt. Oh, so nou travay ansanm. Yeah. M vle nou byen konprann sa m pral di nou an. Ou wè nan vi an, gen de ekip ou antre ladan l, ap rive yon lè fò w kite l, fò w ret pou kò w. Paske gen yon siksè w ap chèche, e pa fè w p ap fè l avèk ekip la non, men gen yon kote ou vle rive ou sipoze fè l pou kò w. Ekip la ap yon ti jan limite w, ekip la ka toujou fè w fè siksè, men siksè endividyèl ou bezwen an fò w fè l pou kò w nan mond atistik la. Blondedy di li pè D-Perfect ki te chante mizik Hello a. Sa w te konnen an, sa w te renmen an, sa w pèdi an. Paske mwen menm se toutan m ap di l sa, m di l m pèdi di sa ke m te fall in love, number one lady, hello, and tout sa. But at the same time nan lavi, sakrifis, gen sakrifis ou fè, se sikonstans lavi. Paske gen kote di ye kounya la, li t ap toujou rive kote li a, paske di se yon talan kalifye, sètifye, but li te ka pran l tan. Ekip, se kòmsi se yon bourad, li pouse l rive kote pou l ta rive anvan. Alors wi, mesaj enpòtan, enpòtan a tou lè moun, wi, je dis tou lè moun, toi dans le mouvement de l'artiste, toi dans le l'église, toi dans le l'école, dans le bar, toi dans le ostoran. Oh pa fè sa m pa renmen l konsa, restoran. Wi, toi, oh putain, toi dans le estoran, toi dans tous les institutions quel que ce soit, et tu sais, peu importe le institution, putain, peu importe l'institution que tu as besoin de le service de toi, le service comme logo, flyers, calendrier, oui, badge, cover musique et vidéo lyrics, tu sais, putain. Tu as une contactation de Breda Conception dans le plus 509 46 00 10 22. Répétition de ça et tu sais, putain. Tu as une tendaison dans la oreille de ça. Le plus 509 46 00 10 22. Oh putain, tu sais et tu vois, n'a pas de trois, n'a pas de deux. Seulement Conception, Breda, Breda Conception. Oh putain.